M ap di tout moun ankò bonswa. M ap di nou bonswa paske se aprè midi l ye la epi bon nou konnen lè a se 4 è, se a 4 è m toujou di m ap lage. Alò mwen di nou bonswa. Jodi a mwen tounen la. E sa fè m dezyèm live mwen ke m ap fè. Men m pa wè live mwen yo kankou m ta di w yo enskri nan fòm mwen vin fè politik la. Mwen enskri live mwen yo pito nan yon dinamik kote ke m panse ke lè yon nèg gade jan ke peyi a ap fonksyone, yo pa bay tout moun tribin anndan peyi a. Sa vle di nou konnen tout radyo ki pratikman gen dè emisyon ki gen ekout yo, se dè radyo ki petèt anndan yon sikwi, kote ke sikwi a, moun yo deside kiyès y ap bay pale, kiyès yo p ap bay pale. E se sa ki vin koz tou ke s on grenn kout tanbou k toujou ap sonnen nan tout nasyon an. Se yon gwoup moun, yo mare kòkòday yo avèk yon lòt gwoup moun, epi tout moun gen patwon. Se sa patwon yo di yo fè, yo fè, se moun patwon yo di bay lapawòl, yo bay lapawòl. Men poutan, gen yon pakèt lòt moun anndan peyi a, se tankou vwa yo pa konte. E moun vwa yo pa konte yo, se yo menm ki viktim plis. Poukisa m di se yo ki viktim plis? Se paske moun sa yo k pa janm pale yo, yo toujou gen yon bagay ki rive yo. E sa k ap fèt la, yo toujou kenbe yo andeyò de sa k ap fèt la. E sa k ap fèt la, li toujou ale pou yon grenn bò. Lè pou yon nèg respire nan peyi a, se lè nèg k ap mennen sa y ap mennen an. E maspinaj mantal la, se ke nèg y ap maspinen nèg mantalman nan peyi a tou, atravè jan nèg yo fè ke laprès fonksyone, paske se yon près ki al nan yon sans, lè l bon pou près la, lè l pa bon pou près la, l al nan yon lòt sans, kote li bon pou yon lòt gwoup de moun ki, kòmsi m ta di w, swa anfas sa ke près la pa renmen an. Sa vle di près la dirije tout bagay jan l vle e se patwon ke près la genyen yo ki fè près la pran pozisyon lè pou l pran. Epi gen yon lòt bagay tou, gen moun nan laprès la tou, avèk e bokou dipokrizi e ankò lachte m ka di tou, nèg yo pè pou yo pa pèdi afè yo, sa vle di gen de lè nèg yo oblije ouvè mikwo bay yon seri de moun pou ke yo pa vin anfen kraze afè yo. Alò se pou rezime egzakteman e lenfòmasyon nan peyi a, kijan ke yo fè l. E kote nou ye jodi a la, nou ka gade sa k ap pase anndan peyi a. E li fè anpil moun mal. Men, se pa tout moun ki pale. Majorite moun ki ap viktim yo, laplipa di tan yo bèbè. Poukisa yo bèbè? Se paske dinamik ki gen la a se yon dinamik de pè. E jan ke vitès bagay la pran la a, li pran sou, se yon vitès li pran sou lavyolans, sou menase vi moun, sou menase menm les intérêts supérieurs de la nation, paske lè yon peyi au bord du chaos, sa vle di se fondasyon nasyon an menm ki menase, paske nenpòt bagay ka pase. Men kankou maten an, m t avèk yon gwoup moun nou t ap pale, mwen di yo, ban m di nou yon bagay. Nou plenyen anpil, men pandan n ap plenyen anpil la, m sipoze ke rezo sosyo yo se platfòm. Gen de bagay nou ap di la, poukisa n pa itilize rezo sosyo yo pou n fè vwa n pase? Wa oblije vin chita pou fè yon live de, m pa konnen, 10 minit. Ou ka fè yon ti live de 1 minit edmi, 2 minit, 3 minit menm. Pou di sa w panse, pou di jan w santi w. Paske vwa nou tout konte. Peyi a e peyi nou tout li ye. Men, gen moun ki pè ke figi yo al piblik, gen moun ki pè ke figi yo parèt pou moun ap gade yo k ap pale. Men pandansetan, nan rete lè bra kwaze, nou tout menase. A se bagay la kote n ye jodi a la, se di dyab bonjou, l ap manje w, pa di dyab bonjou, l ap manje w. Enben ke tout nèg aranje yo, di dyab la bonjou, pwen boul. M ap tande tout sa k ap di nan lari a. M ap tande tout sa k ap di yo, m ap gad tout sa k ap fèt yo, m ap gad konpòtman chak grenn aktè yo pou m eseye konprann finalman kisa yo vle. Pale de dosye Petro Caribe a, tout moun dakò, gon pwoblèm nan dosye sa. E jodi a kote dosye a ye la, m pa kwè ke ankenn nèg ka fè ankenn anyen avèk li. Dosye a ap fè wout li kòrèkteman jan pou l fè wout li. Men, m kwè tou, fò nou pwoteje peyi a. Pwoteje peyi a ki jan? Nou di ke nou vle kraze sistèm. M ap di nou ke gen de bagay si m site yon referans la, m pa site yon referans ni pou m kraze yon moun, ni pou ke mwen montre ke moun sa a pa t bon. M ap jis di l an referans, se paske e tep yo la. Wi, se de bagay ki grave ke mwen genyen la mwen menm, ki jan m fè genyen yo. Alò, se paske gen ladan yo ke m te pran, mwen te mete nan yon CD ke m te fè k te rele Pote l Vini. Nan CD ke m te fè k te rele Pote l Vini an, m sonje dènye tèks ke m te gen sou CD a, li te rele Pote l Vini tou. Sa vle di se tèks sa ki te pote e pratikman tit sa, se li ki te pote non CD a, Pote l Vini an. Men kijan ke m te fè Pote l Vini an, se de pawòl ke mwen te pran nan yon seri, alò yon seri de ti moso, yon seri de sekans ke m te pran anndan diferan diskou ansyen prezidan Aristide pou m te kapab konstitiye tèks la. Men m sonje nan youn nan ti sekans sa yo, te gen yon bagay ki te atire atansyon mwen e m kwè ke m te mete l sou CD a. Alò, m pa kwè li sou CD a, paske m te mete l sou CD a, paske sa ke m t ap denonse alepòk la, se egzakteman blòf la, manti a. Paske m sonje ti bout sa a te di byen. Alò, pou reprann èks-prezidan Aristide lè sa a, ki te ap fè yon prèch anndan Sen Jan Bosko, epi l t ap esplike ke se pou sistèm nan kraze. Epi l te di li yon jan, sistèm souse, piye, vòlè pran an. Men, Sistèm souse piye vòlè pran an, se menm li menm k an plas toujou jodi a. Men sistèm sa la, nou vle kraze l jodi a, e jan n ap fè l la la, m panse ke l ap mal fèt. Poukisa? Paske chak nèg toujou itilize sa k ap mache nan moman an pou yo fè sa yo bezwen fè a, pou yo regle zafè pa yo. Sa vle di, vi ke gon konsta k fèt, ke sistèm nan, li pratikman atwofye dè jenerasyon, sistèm nan pratikman entoksike fonksyonman peyi a menm, sistèm nan li dirije vè yon gwoup moun, sistèm nan favorize yon gwoup moun, nou dakò ke fòk sistèm nan chanje. Men pou nou chanje sistèm nan, statu quo a li menm, ki pratikman se li k ap jere sistèm nan, sa ke mwen menm mwen rele leta klandesten an. Leta klandesten an, m pral esplike nou kisa ke li ye pou mwen. Leta klandesten an, ce sont les forces d'argent de ce pays. Sa vle di de nèg, yo gen kòb nan men yo, yo envesti nan kandida a la prezidans, yo envesti nan senatè, yo envesti nan depite, epi tout moun, lè yo fin eli, yo vin rete avè yo. Nèg sa yo menm, se yo ki vin sanse reprezante leta veritab la. Men pandan ke nèg yo reprezante leta veritab la, yo gen patwon sa yo ki envesti nan yo. Donk kounye a, se sa papa m, manman m di m se li pou m fè a, se li k ap fèt. Men vi ke envestisman ke moun sa yo te fè yo, se pou yo kapab satisfè kipidite yo, yo vin fè ke Leta, tout sa Leta ap fè, vi ke se pou enterè pa yo, Leta vin fè tout sa ki kont pèp la tou. Sa vle di ke lavi chè ap monte, sa pa deranje Leta a, e sa pa enterese Leta a, e se menm nèg sa yo ki envesti yo, se yo menm ankò k ap fè kòb nan lavi chè a. Kèlkeswa sa k monte tèt nèg nan peyi a la, li pa deranje gwoup sa a, paske se gwoup la ki benefisye de tèt nèg la. Kèlkeswa kriz ou gen nan peyi a, li pwofite a yon grenn gwoup moun. Pa egzanp, ann di nan sa nou ye la a, demen maten bagay la ta debouche sou yon lòt okipasyon ankò. Oubyen l ta debouche sou yon lòt misyon k ta dwe rantre. Men lè misyon an rantre, se kiyès k ap benefisye de misyon an? Se nèg ki gen otèl, se nèg ki gen apatman, se nèg ki gen konsesyonè doto, se nèg ki gen makèt. Èske se nou menm ti pèp la k ap benefisye? Kèlkeswa jan kriz la ye nan peyi a, yon grenn gwoup moun ki benefisye. Ke n ap mouri grangou, menm gwoup nèg la k ap benefisye. Ke gen kriz pou blan antre, menm gwoup nèg la k ap benefisye. Alò fò jodi a si n ap fè yon bagay, nou met tèt nou sou zèpòl nou pou nou konprann ke se ekwasyon k gen la a ki pa bon pou nou, ki kont nou. M pa nan pede voye monte nan radyo, m pral chanje sistèm, m ap wele wele, m gen plan, m gen sesi. Non, se pa konsa l ye. Pou valè lajan ke moun sa yo gen nan men yo, se yon grenn jan n ka bat sistèm nan, si n bezwen bat li vre. Se yon majorite pou n konstitiye. Yon majorite ki reprezante nasyon an. Kote tout moun chita yo pale, Nou monte yon plan. Dèyè plan an, gen yon vizyon. Nou chache moun ki kapab, nou met chita, epi nou bay nèg yo misyon pou yo derape peyi a. E fòk peyi a derape. N ap pale de yon tranzisyon la, nou pral nan sizyèm tranzisyon nou. Sa lòt tranzisyon yo fè deja? M pa di ke nou rive nan yon pasaj oblije la, fòk gen yon tranzisyon, men mwen menm mwen plede ke tranzisyon sa a, li ta sipoze dènye tranzisyon nou. Paske a chak tranzisyon nou pran, se yon pa an aryè nou fè, a chak tranzisyon nou pran, nou foure tèt nou pi fon nan twou a toujou. Men, ann gade peyi a. An nou konprann ke jodi a la, se peyi nou, nou pa gen peyi de rechanj, nou pa kapab ap kontinye konsa avè l. Kankou mwen di yon moun tout tan, nou gen dwa pa gen gwo biznis, nou gen dwa pa gen gwo faktori, nou gen dwa pa gen gwo Mercedes Benz, gwo BMW n ap woule atè a la. Men depi n gen yon ti pitit k ap grandi nan peyi a, nou gen enterè nan peyi a. E depi n gen yon ti pitit k ap grandi nan peyi a, sèl sa n ta dwe genyen kòm devwa anvè timoun sa a, se goumen pou n wè si nou ta chanje sa ki gen la a kòm reyalite a. Se an 2019, n ap pran egzanp lan sèlman sou dola ameriken an, gade eta dola a ye. Men an 86 dola pa t nan eta sa a. Sa vle di de 86 a jodi a, bagay la vin pi di. Men si bagay la vin pi di jodi a la a, si kòmsi nou pa fè anyen jodi a, nou imajine nou kijan l ap ye an 2024, 2030, 2036. Sa vle di lè w gen yon timoun k ap grandi jodi a la a, nou pa eseye panse pou yo, pou nou wè si nou te kapab chanje konpòteman tout moun ki rale kò yo dèyè, eseye enplike yo. Paske fòk nou reyalize ke Ayiti jodi a se yon kò san tèt ke Ayiti ye. Lè m di kò san tèt la, m pa lonje dwèt sou dirijan yo non. Lwen de la. Lè m di Ayiti se yon kò san tèt, se paske sa ke nou rele elit la, moun ki kapab yo, moun ki gen eksperyans yo, moun ki fè administrasyon nan lòt gwo peyi, moun ki konprann sa yo rele administrasyon, moun ki konprann sa yo rele gouvènans, yo youn gen, yo tout gen degoutans a peyi a la a. Pase ensekirite fè yo pè. E lè m di nou ensekirite a, se pa ensekirite bandi a zam sèlman non. Pase gen yon nèg la ki kapab gen eksperyans li, li vin vle ofri la. Epi nèg la se yon nèg ki pa konnen, ki gen yon pacemaker. Men lè misye vin la, misye konnen l la, epi l konnen si yon jou l leve, pacemaker a make yon iregilarite. Menm lopital misye pa genyen pou l al fè tcheke sa l genyen, fòk se yon avyon pou l pran pou l kouri monte Miami oubyen kouri al Sendomeng la pou l ka al fè gade sa pacemaker a genyen ki fè li bay siyal sa. Sa vle di nou pa fè ankenn efò pou nou menm akomode dyaspora a ki deyò a. Pou l ta vini avèk sa l genyen kòm eksperyans pou vin ofri peyi a. Nèg k anndan peyi yo la a menm, ki ta kapab bay kout men. Nou pa, premyèman, nou pa ankadre yo. Dezyèmman, nou pa kite plas pou yo. Twazyèmman, nou pa vle yo emèje. Peyi Dayiti tounen la repiblik omèsal. La République des cancres et des médiocres. Men poukisa nou aksepte ke se konsa sa ye e se konsa l ap kontinye ale? Mwen pale, m ap pale lontan, m sou katriyèm CD m. Majorite sa m di nan CD yo, yon moun al tande tout youn apre lòt la, w ap jwenn tout sa m te di nan CD yo jiska ojoudi. Tout sa m te di yo toujou ale nan sans mwen toujou pale yo. Se sa bagay la ye. Nou dwe konprann ke avni yon peyi se nan moun ki konnen, ki prepare, avni peyi a dwe soti. Jodi a, yon nèg dwe konprann ke sa nou rele devlopman an, li pa yon mirak. Devlopman vini apati de jan ou menm ou apresye sa yo rele devlopman an. Paske gen yon metodoloji pou w ale vè devlopman an. Fòk gen lòd, fòk gen stabilite, fòk gen sekirite, e mentenan, pi enpòtan an, fòk gen opòtinite. Men jodi a, lè nou gade peyi nou an, nou gad dirijan yo, nou gad politisyen yo, kisa yo vann nou? Kisa y ap vann nou? Kisa nou gen nan men n la jodi a ke nou ka konsidere kankou se lespwa y ap lonje ba nou? Kilès jodi a k ka di nou, si nou panse nou nan fènwa jodi a, vire zye w gad la a, menm si se yon ti flanm balèn misye montre w ki limen, misye di w men kot limyè a ye pou w ta mache vè li. Menm ti bout balèn sa a pa genyen. Menm yon pòy sigarèt nèg la pa ka montre w pou ta di men w wè yon ti dife lòt bò a, èske se la a lespwa ye? Se nan fènwa nèt nou ye. Epi pandan n nan fènwa a, nou aksepte ret ladan l. Epi nèg y ap pouse nou anndan fènwa a, nou pa konn kote n ap met pye nou. Lè yo di nou vanse, n ap vanse. M panse n ap jwe a peyi a. Nou menm k ap gade m la a, nou ta sipoze ka pale tou, fè sa m ap fè a. Chita, di jan n panse l, jan nou wè l. Pase yo fèmen bouch nou tout kote. Yo di, oh, jodi a e journée de la jeunesse. Pa gon radyo k ouvè mikwo l ba lajenès pou lajenès pale. Oh, jodi a e journée de la femme. Pa gon radyo k ouvè mikwo l bay lafanm pou lafanm esplike sa l ap pase nan peyi a la. Ki valè itilize yo itilize l, ki valè eksplwate yo eksplwate l, ki kalvè l ap monte. Se non yo nou sonje, dat yo. Men sa moun y ap pase pa janm enterese nou. Misyon laprès se edike. Tout nèg ki nan mikwo isit konnen yo rele yo machann mikwo. Sa pa deranje ankenn nèg. E se la repiblik dè je chèch. Enpinite tout kote. Pi gwo bandi a, pòt tout salon nan peyi, tout salon nèt ouvè pou misye. Pòt tout salon ouvè. E lè w rive, yo jwenn k ap pale pi fò. Sosyete a boule. Pa gen valè ankò nan peyi a. Tèt kanna monte tab. Pat kanna monte tab. Bon gen nèg menm plim kanna yo fout sou tab la lè yo fin deplimen l. Jwenn tout kalite bagay. Men nou ret la n ap gade, n ap pran. N ap pran, n ap pran. Men fò n sispann pran. Nou gen timoun n ap elve. Nou gen yon peyi k ap kraze. Fò n pran responsabilite nou. Men m kankou m di w nèg se pa pi bandi m pi bandi oubyen pi aksyonè m pi aksyonè. Fè m di bagay yo jan yo ye. Men se jis ke, jan m te di l dènyèman, m bouke, m fatige. Ou fèmen bouch mwen pou m pa ka pale, bon platfòm sa a se yon platfòm mwen kapab itilize, m ap itilize l pou m di sa m panse a, e petèt moun k ap tande m yo, si yo konprann, y a pran dispozisyon. M pa mande ankenn moun fè anyen. Men sèl bagay m ap di yo, eseye fè yon ti analize pou yo wè si yo tout t ap met vwa yo deyò. Si yo tout t ap met vwa yo deyò. M pa di gon moun ki t ap tande. Men lefètke nou tout t ap kòmanse pale menm lang nan, nou t ap fin pa rankontre yon kote, e petèt kote sa a, lè n fin rankontre ladan l, nou t ap konstitiye yon vrè majorite pou kounye a la, pou n korije kaye tout moun nèt. Menm kaye blan an. E poukisa m di menm kaye blan an nou te ka korije? Paske, jodi a, eleksyon se matematik. Lè yon nèg chita w gade, ou wè ke popilasyon k ka vote a, li 6,5 milyon moun. Epi yon moun eli prezidan, a mwens ke 600 mil moun. Imedyatman, yo wè ke se yon moun ki gen yon pwoblèm de lejitimite. Popilè, byen si. Men jodi a la, lè yon nèg konnen w genyen pwoblèm sa a, reflèks nèg la pou l jere yon 5 an manda, premye blan k pase pre l la, misye kenbe ke vès blan an. Kou l kenbe ke vès blan an, sa k pase? Misye pare pou l bay blan an tout sa blan an vle. Tout an inyoran pwomès de kanpay li, atant pèp la, e menm sa k ta dwe fèt pou kòmsi m ta di w garanti byennèt pèp la. E sa k fè majorite nèg isit yo toujou di w m se nèg blan an. Majorite prezidan k pase la yo dwe nèg blan an. E jodi a la, m panse ke si n ap kanpe yon majorite, jou nou kapab met tèt nou ansanm, nou pale menm lang, nou rive nan yon eleksyon avèk yon kandida a la prezidans, nou ka boure nan 6,5 milyon vwa k disponib sou tout peyi a, nou ka boure yon 3 milyon vwa dèyè yon nèg, menm blan lè l ap pale a misye, blan ap konn gen pou l pale a misye, paske l ap konnen misye gen 3 milyon ayisyen k kanpe dèyè l, ki vote l, ki kwè nan li. Sa vle di nèg sa a, avèk lejitimite l genyen an la a, si misye se yon nèg ki gen tèt li sou zèpòl li, ki pa vin ret a moun la a, jou blan di misye siga, misye ka di blan non, sa se sigarèt li ye, e pa siga. E konsa n dwe ap reflechi la jodi a. Paske pandan n ap gade sa k ap pase anndan an, nou konprann se la l kanpe, gen lòt moun ladan l. Paske li fasilman pou konprann, lè w al gade pa egzanp yon seri de dokimantè sou peyi afriken yo. W ap gade, gen yon peyi m te gade yon dokimantè sou li la, m kwè ke se te, kiyès peyi sa te ye ankò? M ap eseye raple m non li talè, men m ap kontinye pou m di sa m t ap di a pou m pa pèdi fil ide mwen. E m kwè nan peyi sa a la, yo gen tout, tout bagay nèt. Yo gen tout bagay, gaz, pyè presyez, yo gen dyaman, yo gen lò, yo gen kobalt. Nèg yo chaje bagay. E peyi a rich. Men nèg yo di w ke depi près d'une trentaine d'années, Lafrans ap eksplwate peyi sa la. Nèg yo retire nan tè peyi moun yo plis ke 360 milya d'euros. Enben anndan peyi sa la, ki gen yon popilasyon m kwè de 92 milyon dabitan, yo di w konsa ke 93 pousan nan popilasyon an ap viv a mwens ke 2 ewo pa jou. Sa vle di jodi a la, yon nèg konprann ou ka chita la, ou vin lage kò w bay blan, pou blan mennen w tout tan. Yon komisyon k antre jodi a, dat komisyon ap antre? Premye komisyon, si m pa twonpe m, nou te pran. E Sonthonax avèk Paul Verrel, m kwè. Komisyon de abolisyonis nèg yo te ye la. Lefètke nèg yo antre la, yo aboli lesklavaj. Yo te arete yo, yo jije yo. Sa vle di, n ap pran komisyon lontan. Men komisyon ap pede vin sou komisyon. Nan pakèt lòbèy, koudeta, bagay, m te gen plis konprann lè sa a. Te gen yon Dante Caputo, te gen yon Ocampo. Tou ap monte desann la, pase y ap rezoud pwoblèm. Ayisyen ap goumen. Ayisyen ap goumen, epi depi Ayisyen ap goumen, fòk se yon blan k vin la, pou vin pase men nan tèt ou, pou di w poze, jere tèt ou an jan sivilize. Sa vle di fòk tou gen yon kòmandè. Konprann? Nèg ka frèt la misye toujou vin la. Li fè w pran men w, betizè. Nèg k ap fè sa y ap fè yo la jodi a la, si nèg yo pa pran tèt yo byen nan sa y ap fè a, tiraj la gen pou fèt. Tout nèg ap gen 24 nan men yo, 18, 42, 66, 96, 2 0. Men nèg yo ap sezi wè e 21 k fè lo. Menm youn nan tenyen yo pap gen nan fich bòlèt yo. Sa vle di, menm pou tèminezon, nèg yo pap ka pale fò. Pase yo pap gen ni 21, ni 31, ni 41, ni 51, ni 61 nan fich yo. Pase nan bat kò, blan ap annik rete yon jou, li parèt la, bip, li foure yon nèg nan kòlèt ou, menm jan l te fè w a Latòti. Epi nèg ki bat kò yo pitit mwen, y ap chache yon kote yo mete w chita. Pase ke nou vle fè peyi, pandan nou vle fè peyi, pèsonn nèg pa konprann ke peyi pa fèt ni a yon ti klan, ni a yon ti gang, ni peyi pa fèt pou ti gwoup. Peyi fèt pou tout pèp k ap viv ladann nan, tout pèp k okipe espas yo rele peyi a, nasyon an. E jodi a la a, voye monte jan w vle, fè sa w vle fè a, w ap fè li, men w ap rive yon kote w ap bloke, e lè w bloke a, ou p ap ka vin parèt esplike ankenn moun sa pou yo fè lè yo vin avèk afè yo, fèmen nan valiz yo, yo vini yo ouvè l, yo depoze l sou tab, epi yo di ti mesye tande! Fim nan tout moun wè l deja. Se aktè yo ki toujou chanje, men script la toujou ret menm nan. Epi se jodi a la, yon nèg konprann, ou pral kanpe an Charles Bronson, ou pral kanpe an Alain Delon. E vre? Jodi a la w pral kanpe an Jean Paul Belmondo. Rete non. Se peyi a ki gen pwoblèm. E pa yon moun nan peyi a ki gen pwoblèm, se pa yon gwoup moun ki genyen. E tout peyi a ki gen pwoblèm. 2019, nou pran endepandans, gad depi kilè. 2019, nou la, nou la n ap betize, goumen. Menm rezilta yo nou toujou bay. Goumen a nèg sa pou nou pran pouvwa nan men l, nou pran pouvwa pa nou, nou fè kòb nou, lòt nèg la gade vant nou, jiskalke l jwenn yon kote l pase anba nou, li goumen avè nou tou, li mete n atè, nou poze, nou tann, goumen an rederape ankò, nou fè menm bagay la, epi li p ap janm sispann. Men fòk nou konprann ke n antre nan yon dinamik ki pa bon pou nou. Esplikasyon bagay yo rele politik la, yon bagay senp li ye wi. L'art de bien gérer la cité, sa sèlman li ye. Sa vle di, li pa voye w goumen a nèg. Li pa voye w batay, li pa voye w voye wòch, li pa voye w boule kawoutchou, li pa voye w kraze bagay moun. E sa l ye. Men nou menm nou pran politik la, nou fè politik la tounen yon bagay, kankou m ta di w la, koute byen, goumen, tout nèg toujou a kouto tire. Divalyeris pa vle wè Lavalas, Lavalas pa vle wè Divalyeris, Tèt Kale pa melanje a Lavalas, Tèt Kale a Divalyeris se lèt a sitwon. Konprann? Epi gaz kole, ap bay gaz. Epi anba nou tout gon gwo mansonj. Anba nou tout gon gwo mansonj. Epi tout nèg ap goumen, ap kache peche yo. La rete nan lari a, l di konsa, woy! E vòlè k ap rele bare vòlè! A pa diskou yon nèg k ap fè politik. Si gen vòlè k ap rele bare vòlè nan lari a, kite youn rele bare lòt. Ap gen verite a yon jou, lè gen verite a, tout moun ap konn sa tout moun ye. Tout moun ap konn sa tout moun ye. Pou yon nèg ka parèt, ou met tèt ou an sipèsta, ou kreye iritan, w ap voye monte, nèg ap reponn, gon dyèl, ak radyo ou vire, ou tande nèg sa ap di yon bagay, ou vire sou lòt la, ou tande yon lòt nèg k ap demanti, bagay, twòp pawòl. E pa sa k atant pèp la. Sa ditou, ditou k atant pèp la. Jodi a gon pèp la ki vle viv an pè. Jodi a gon pèp la ki vle yo di l sa yo pral fè avè l. Jodi a gon nèg la nan Site Solèy ki rete anndan yon kounouk. Lè w antre anndan kounouk lan, w wè yon kivèt tèt anba. Se kote misye kaka a, ke l bouche a kivèt la, pase se anndan menm kay la misye kanpe l kaka lè kaka kenbe l. Poukisa? Pase anba kay la se yon ma labou. Watè l tou anndan kay li, paske l pa ka fè watè deyò, l pa ka fouye tou deyò pou l fè watè. E nèg sa k bezwen konn sa w pral fè avè l. Jodi a jèn antreprenè k nan peyi a la a, yo bezwen konn kisa y ap met disponib pou yo, pou yo kapab ouvè biznis yo, pou yo jwenn kredi, pou yo jwenn plis kòb. E pa yon jèn fanm se yon antreprenè w ye, w ap chache yon prè labank, epi tout papye yo mande w pote l ale, lè w rive w chita devan ofisye de kredi a, olye misye pale w de prè, l ap pale w de bòbòt. Fò n sot nan dinamik sa yo. An n kreye kondisyon pou moun kapab evolye, epanouyi anndan peyi a. Gen pwoblèm, gen anpil pwoblèm. Gen anpil, anpil, anpil pwoblèm. Bagay di gen plan. Apre Jovenel pare. Apre tout lòt yo, sa k te pare? Apre tout lòt kale deja yo, kisa k te pare? Manje a potko kwit. Gaz la te fini anba l. Nou fèk achte bonbòn gaz sa ane sa. Sa vle di sa ane sa manje a pral byen kwit. E se jodi a tou manje a pral kwit, l ap separe, tout moun ap jwenn. Nou panse pèp sa k nan lari a la l enterese nou vre? Pou ekonomi yon peyi eta sa, pou ekonomi yon peyi nan eta l ye la, epi olye ke nou chita la pou n ap gade kijan n ap fè pou n chape, n ap antre tèt nou pi fon ladan l toujou. Epi vous êtes intelligents, vous êtes des dirigeants ou bien des politiciens qui pensent pays. Konsa l te ye la. Alò moun k ap gade k konprann yo la a yo menm. Lè y ap gade nou yo pa wè grimas n ap fè. Kapwa lamò fout mouri deja pap gen 2. Ankenn nèg pa gen vin pran pòz kapwa lamò l la. Misye fout mouri deja e misye fè sa pou l te fè a deja. Vin bay moun manti. Gen pwoblèm la. Majorite ayisyen ap soufri. Nou te ka fè yon bagay vre wi pou nou ta gade si nou ta konstitiye yon bagay serye. Men non, humm, e jiska ojodwi, nou ret nan dinamik nou konnen nou pa menm plimay avèk yon lòt gwoup moun. Sa vle di a moun nou konnen nou pa menm plimay avè yo a, n ap fè l san yo toujou. Se yo menm yo pa ayisyen. Epi nèg la pa pale menm lang avè nou, bwa mare nan men w chèf la. E swa w kouri oubyen w ekò dousman. Se pa vre. Se pa konsa bagay la ye. E tout moun ki bouke la. Bon w wè dosye Petro Caribe a menm, e tout moun ki enterese paske e tout moun pral peye kòb la. Men jan n ap fè l la e pa konsa pou l fèt. Afè kraze sistèm n ap pale a menm, nou pran diskou a, men n ap mal atikile l. E pa konsa menm sa fèt. Lè nèg bezwen kraze sistèm. Lè w ap kraze sistèm ou jennen tout moun nèt k ap mennen sistèm nan. Ou jennen tout moun. Sistèm nou gen la, se kankou li gen 2 tete. Si w ap pran tete dwat la, fò w pran tete gòch la tou. Ou pa ka konprann w ap kanpe nan dèyè tete dwat la tout tan. W ap fè l vin long, chèf la. W ap pran tete gòch la tou. Paske otan tete dwat la pa bon, tete gòch la gen menm lèt la k ap soti ladan l, move lèt. Fò n pa fè sa. Nou vle atake sistèm nan, atake l byen. Nou vle manyen l, manyen l jan pou n manyen l lan. Se pa paske lè nou te nan leta n ap fè kòb, menm moun n ap plenyen pou yo yo se asosye nou, paske se yo ki gen bèl devan, ki gen aktivite k ka antre pakèt kòb labank, yo p ap poze yo kesyon, lè n ap vòlè kòb nan leta a se yo n bay blanchi lajan pou nou, epi jodi a nou pran pòz gen bon gen move. Nou tout se menm pwen boul. M pap di pwen ba paske nan eta n ye la jodi a n tèlman grangou lè yon nèg ap di pwen ba nan peyi a fò w ta ranje w tou met restoran dèyè l tou. Nou tout se menm pwen boul. Nou tout se menm nèt. Parèt kanpe la ap maske moun. Ensekirite, pèsonn pa ka konnen. Tout nèg ap plenyen Ayiti pa fè zam. Kote tout zam sa yo soti, bagay. Men moun konnen wi. Tout moun konnen kot zam yo soti. Alò ban m di nou yon bagay. Lè yon nèg kanpe ou envesti nan yon biznis pou blende machin, se kisa k rive? Le komès son sèl règ li genyen, l'offre et la demande. Si m envesti pou m blende machin, men fòk a gen ensekirite pou nèg vin blende. Menm nèg ki gen biznis blende a, se li k ap fè ensekirite tou. Pwen boul. Sa yon moun pa ka konprann la a? Nèg la achte 2 milyon dola ekipman pou l blende machin. Misye achte yon 200 mil dola zam tou. Li lage nan lari a pou nèg ap met bal sou moun, pou nèg pè pot vin blende. Sa n pa ka konprann la a? Lè m ta di w tout pwoblèm peyi a genyen, tout nèg kanpe, ap pede pale, epi pwoblèm yo pa ka rezoud, yo pa gen solisyon. Tout nèg konn kot venn tout bagay ye nan peyi a. Tout nèg konn kot tout venn sansib yo ye. Men se maske moun, pase moun nan betiz, tout nèg gen bagay pa yo pou yo di, yo gen konpreyansyon pa yo, yo gen pakèt jounalis yo avèk pakèt radyo yo k ap fè pwopagann pou yo, lè yo fè yon vakabondaj nan peyi a, yo gen jounalis yo peye pou pa lonmen non yo. Ou konprann? Epi y ap maske lepèp. E se yon pakèt abwiti n ye, yon bann inyoran, nan yon peyi k ap betize. Menm lè w konn li, nèg isit gade w kòm moun sòt paske ou se yon nèg ki konn li krazè. Ou konprann? Ou se yon nèg ki konn li krazè. Depi w razè, konn li w la pa itil w anyen nan peyi isit. Men sa n ap vann. Tout bagay nan peyi a fasil. Nèg la nan peyi li, li debake devan yon biwo. Se yon bourik. Li enskri pou l kandida a la depitasyon. Nèg la depite, 1 an poko pase, li gen kay nan mòn, kay lavil, kay Sendomeng, kay Miami. Briskeman, 89 mil goud mesye ap touche. A m gon nèg ki rele, mete m di w, kote nèg sa bare kòb sa sou li la a? Sa va, se ke tout kanpe menm jan. On zen, oh eleksyon pral fèt, pou premye minis monte se pou yo negosye avè m, bagay, men poukisa? Depite a sot la a, nan tou koukou. E lè l fin eli a, l konn Pòtoprens. E lè l antre Pòtoprens lan, kote l fè ladesant lan, se wout sa l konnen a kote pou yo mennen l al chita nan palman an. Kote pou l al fè kòb la, nan biznis la. Nèg la pa konn anyen Pòtoprens. Li se rete w rete l di w, O, m gon konplèks m ap bati la wi nan Montay Nwa. Wi, m ap lage yon 12 apatman atè la. Nan peyi nèg la jis kounya, l ap met talon l sou wòch pou lè l kaka pou kaka pa retounen antre anndan l. Epi l gentan gen 12 apatman Pòtoprens. Epi nou la a n ap gade. Nou la n ap gade yo. Y ap bay gaz nan figi nou la a. Mwen, mwen di l à qui veut l'entendre. On nèg ap gad peyi sa la, pa gen anpil bagay pou di de li. Yo swadizan di gen 13 famiy k ap jere tout sistèm ekonomik peyi a. Ann di n pran 13 famiy sa yo, nou mete yon non sou yon reprezantan de chak grenn. Sa vle di ann di sa nou ka rele patriyach ki anndan chak grenn fanmi sa yo, li vin ba n 13 moun. M ta renmen ede m wi nan kalkil m pral fè a. E m pa ta renmen pèdi. Mwen di l bay 13 moun. Ou menm k ap swiv mwen la, lè nou ajoute 1 sou li, n ap rele l prezidan an, li fè 14 moun. Lè n ajoute yon lòt 1 sou li, ki fè premye minis la, li fè n 15 moun. Lè nou ajoute 17 minis sou li, oubyen 18 minis, konbyen l ba nou la? 18 e 15. Yon moun k ap tande m la, fè kalkil la pou mwen rapid non. 18 e 15 lan, konbyen moun li bay? Li bay 33 moun Jean Philippe. Jean Philippe, n ap ajoute kounye a la 119 depite. 33 plis 119 la, konbyen moun li bay? 33 plis 119 la, konbyen moun li bay? 33 plis 119. M pa ko wè non, 33 plis 119 la, konbyen moun li bay? Ou pa gon moun la ki la gon 152 moun. Lè w pran 30 senatè, w ajoute sou 152 nèg sa yo la a, li ba w konbyen moun? Gen mwens ke 200 nèg k ap kraze peyi a, k kenbe 12 milyon Ayisyen an otaj. Alò sa k ap pase nou la a? Se sa wi jodi a nou dwe konprann. Nèg yo ka gen lajan nan men yo. Men nou menm pèp la, se nou k reprezante la majorite. Jodi a elit entelektyèl yo. E pou nou kòmanse travay de konsyantizasyon an, an nou kòmanse travay de motivasyon an. Paske li pa nòmal ke gen 182 moun ki kenbe yon peyi an otaj, k ap kraze li, ki kenbe tout yon popilasyon an otaj, k ap fè yo pase mizè, epi nou pa kapab kanpe jodi a pou nou òganize yon evèy de la konsyans kote ke nou fè majorite a konprann fòk nou kanpe jodi a pou nou reklame sa k ap bon pou nou yo. Paske se tout Ayisyen k ap soufri jodi a, m p ap janm sispann di sa. Peyi a pa gen 3 klas ladan l. Peyi a gen US, goud, penich. Klas US la se nèg anlè yo. Klas goud la e klas mwayèn nan. Klas penich la e klas pòv la. Sa vle di jodi a Ayiti gen 3 klas. Klas dola, klas goud, klas penich. Fò nou konprann nan sa n ye la. Voye monte, kraze brize, radote. E pa sa bagay la ye la. Bagay yo pi pwofon. Gen de responsabilite k pou pran la. Gon jan pou n pale la. Gon jan pou n atikile sou sa k gen la. Gon envitasyon k pou fèt la. Lajan dyaspora ap voye nan peyi a plis pase bidjè nasyonal la m kwè de 3 fwa. Yon dyaspora pa ka parèt pwent tèt li la dan anyen nan peyi a. Nèg pare tout bagay pou ou. Matinèt, rigwaz, bwa bal, kout poud zonbi, tout bagay nèt pare pou ou la. Depi nèg bezwen prezidan al chita nan dyaspora a, voye monte. Pwomèt dyaspora tout bagay. Men jis kounya, dyaspora ap viktim. Nèg la fè 30 an, ap fè taksi New York. Depi sou 10 an l sanble ti kòb li, l voye achte yon ti tè, l ap prepare pou vin la. Non, misye mouri nan nursing home papa. Pase gen yon magouyè k kanpe Ayiti, monte sou tè nèg la, li bati kay li, epi grenn nan mouda, depi nèg la parèt pwent tèt li la, manchèt ap ret tann li, Polisye ap ret tann li, jij depè ap ret tann li, gang ap ret tann li pou yo fini avè l. Men se pa nòmal. Epi n ap envite dyaspora vini. Se pa nòmal. Nou pa serye a tèt nou. Nou ret kwè ke bagay la se toujou nan voye monte, voye monte, voye monte. M gen enpresyon n pa reyalize. Premyèman, gen yon peyi la. Dezyèmman, gen moun k ap viv ladan l. Twazyèmman, se yon peyi k ap kraze. Si gen yon bagay ki pou fèt, se jodi a li ye. Fò nou serye pou n fè l jodi a, paske fò n fè l byen. E pou sa m fè dezyèm live sa jodi a la. E m pral kontinye gade feedback yo. Si m ap byen pase, m ap kontinye vin fè ti pale sa yo avèk nou. E pi gwo rèv mwen, se ta wè nou tout met tèt nou ansanm vre. Epi n plase enterè peyi a an premye. Tankou m te di lòt jou nan Maten Karayib, nan Radyo Karayib alò, an gran boulva a, jodi a, pou ta gon desizyon k ap pran pou peyi a vre, se pou yo ta fè menm jan w wè avèk jan yo fè devan bank yo. Men ti bwat la k gen plizyè ti kabin, lè w rive w gen zam ou, ou ouvè ti bwat sa, ou foure zam ou, antre nan bank la ak kle w sou ou. Pase nèg ame pa antre nan bank. Men jodi a e menm bagay la m ta renmen politisyen yo fè. Kote m tande y ap reyini nan Oasis la la, deyò a kote k gen reyinyon an kote y ap fè l la, yo mete yon ti bifèt konsa k chaje ti kabin. Lè nèg yo rive, Lavalas la rale lavalas li, l foure l nan ti kabin nan, li met kle a nan pòch li, l antre. Divalyeris la rive, l rale divalyeris li, l foure nan ti kabin nan, li klete, li met kle l nan pòch li, l antre. Tèt kale a parèt, li retire tèt kale l nan pòch li, li foure anndan ti bwat la, li fèmen l antre. Fizyon parèt, li retire fizyon li, l met la. RDNP parèt, li retire RDNP l met la. Pou nou chita an Ayisyen, pou nou gade eta nou, lè n fin gade eta nou an, epi nou di mesye tande byen, nan fè dezòd, nou gaspiye yon peyi, nou gaspiye de jenerasyon, ann gade si n ka sove sa k dèyè yo la a. Mesye lerè grav, sa n ap fè? Se la m ap kite nou jodi a. Paske m gen yon kote m prale la. Paske m konn peyi a se demi jounen l fonksyone. Yon nèg oblije ap jere tèt ou pou konn kilè pou met tèt ou deyò, kilè pou ret anndan. Alò, m kontan ke omwen nou te prete m ti tan sa a jodi a pou nou te tande m. E jan m di nou yo, se apati de feedback yo, m a konnen si m a kontinye vini la a. Men jan m ap di nou ankò, pi gwo rèv mwen, se ta ke nou tout ta finalman met tèt nou ansanm pou nou wè sa n ap fè a peyi a. Paske se peyi pa nou, li gen pwoblèm, pèsonn p ap vin ranje l pou nou. E nou k pou met tèt nou ansanm pou nou ranje afè nou. Ann degaje nou wè si n ta fè pwomosyon tèt ansanm nan, pwomosyon rekonsilyasyon an, pwomosyon sivilite a, pou nou wè si n te kapab chita ansanm pou n jwenn wout. pou n fè avèk peyi Dayiti ke m konnen nou tout nou renmen. Mèsi ankò pou tan ke n te akòde m aprèmidi an. Bon aprèmidi tout le monde.